Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen trè kontan ansanm avèk nou pou vin prezante nou chanèl sa ki se Kwayans Info Haïti. Ebyen mezanmi sou chanèl sa nou pral prezante nou anpil sa kap pase nan mond lan, nouvèl Ayiti, nouvèl lòt peyi, tout sa yo se nou menm nap pote pou ou sou chanèl sa. Konsa, nap envitew abòne avèk chanèl la, envite lòt zanmiw, fanmiw vin abòne. Pandansetan, n ap planifye pou n vin fè yon gran fanmi chanèl sa ki se Kwayans Ayiti Enfo. E ou menm ki se yon jèn ayisyen k ap koute m la, mwen konseye w abòne avèk chanèl la. Toutfwa ke ou abòne, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne avèk chanèl la, piske se pou nou m ap travay. Chanèl sa a, nou pral pale anpil enfòmasyon. Nenpòt kote enfòmasyon an ye, n ap pote l ba ou nan bon ti mamit. Nou p ap la pou n voye moute, ni pale sak pa sa, si ou wè nou bay yon nouvèl, se si ke se bon nouvèl nap pote pou ou. Ebyen chanèl sa ki se Kwayans Info Haïti, ou menm kap gade la ki dekouvri chanèl la, pa ale sanw pa abòne, mwen jis mande nou yon favè, fèm favè abòne tanpri, epi konsa nou pral kontinye travay. Mèsi, nap kontinye.